Bonjour, bonjour, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue sur ma chaîne YouTube Emmanuel Salomon. Désolé pour ma voix. Désolé, désolé, désolé pour ma voix. Dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Se pwovèb jounen an. Dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay, se pwovèb jounen an nou pote pou ou. Pwovèb kreyòl jounen an, dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Kòm chak jou, nou toujou pran kèlke segond pou nou remèsye chak grenn moun ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou envite zanmi, fanmi gade pwovèb yo. Nou gen anpil fanatik e mwen p ap sispann di nou mèsi paske chak jou n ap vin pi plis, n ap ogmante. Mèsi anpil a chak grenn moun ki abòne e ou menm ki pral envite lòt moun abòne a chanèl mwen an. Dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Ala yon ras moun mezanmi. Boug la fè ou kado yon pantalon. Ti mal fè ou kado yon pantalon, ou wè li pa bon pou ou. Makomè fè ou kado yon jip. Men poukisa ou pran l? Poukisa ou te oblije pran li kanmenm, malgre ou wè sa l fè w kado a p ap bon pou ou oubyen w pa renmen l? Poukisa ou pran l? M ta byen renmen poukisa ou pran l kanmenm. M konnen se pa piyay, se pa piyay l ap bay. M konnen. Ebyen, nan sans sa, granmoun yo gen rezon lè yo di dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Nèg la fè ou kado yon pantalon, yon jip, ou wè li pa bon pou ou, poukisa ou pran li kanmenm? W ap mande m poukisa? Se piyay m ap bay? Ou genlè konnen dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. Se pwovèb sa a nou te pote pou ou jodi a. Ou va di nou ki entèpretasyon ke w fè de pwovèb sa a, dòmi gonfle pi bon pase gade nan fè kay. J'espère que cette vidéo vous a plu et si c'est le cas, n'hésitez pas. Pa fè bouch mwen long, jan n konnen lan, m toujou renmen lè nou like, lè nou kite kòmantè, mwen toujou renmen sa. Mwen ban nou randevou pou yon lòt pwovèb, paske chak jou yon pwovèb. N ap fè efò, n ap fè rechèch, n ap pale ak granmoun, n ap konsilte grandèt yo pou yo kase mete nan men nou pou n ka pataje avèk ou. Mwen espere ke playlist mwen an, ou toujou woule l, ou toujou woule playlist pwovèb lan. Mwen gen lòt playlist nan sou chanèl mwen an. Mwen envite w fè sa, envite w pataje a zanmi w, a fanmi w. Kenbe la, pa lage, a mwa la ye, bon lizay, bon samdi, tout moun alawonnbadè. Tchaw! Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.